Sifwaden, la w rete konnya? Sa fè 3 fwa m pase m wè w la wi. Ou pa wè sa i make? Konplèks Newmont. W ap toujou wè m la, paske m konn gou bouch mwen, epi m manje ak respè. Bon akèy, ou pa rantre gade, rantre. Ò ò, kilè i fèt la? Men espas sa bon pou fanmi, zanmi, si ou gen gradyasyon, kominyon, maryaj, anivèsè, la w ap byen pase. Wi, ou ka lwe l pou tout aktivite sa yo. Sonje non l wi, Konplèks Newmont, Bar Restoran. Kizin nou an nan premye ran. Nou gon ba devan l se bese ba. Bwason gazez, bwason alkowolize, byè, wiski, wonm, ji, sandwich. Nou gen pla tout pri. Sa w wè ti mirak. Konplèks Newmont monte nivo a pi wo. Mezanmi m sezi wi, men gen fast food, drink, ice cream, pika poyo, elatriye. Ou konnen m pa santi m ka deplase kite limonad? Ah, rete non, yo di w soti, achte, limonad ou ye la menm wi, nan tèt kafou wout Bèlvi Palèwa nimewo 2. Vizite konplèks la, w ap wè ou rantre dan loseyan, w ap pran plezi san w pa pèdi. E si toutfwa m pa ka deplase Sifwaden, pa gon nimewo telefòn? Men kat biznis la pou w jwenn tout enfòmasyon pou w mennen etranje. M ap tou di w nimewo a tou pou si zye w twoub. 41 26 43 65 39 38 91 58. Ban m nimewo WhatsApp la. 37 70 79 59. Di yo sa tou nèf. Antouka, ou wè manman, nou bèl epi nou pwòp.